Bonjou mes amours, m espere ke nou anfòm. Jodi a m pral fè yon ti vlog ansanm avè nou. Bon, m pa konn sa l ye non timoun. M pa konn si se yon vlog, si se yon vlag, si se yon vlig. Mwen leve nan kabann mwen, mwen toujou pran ti tan detire avan m desann kabann nan. Yo di moun paresèz e konsa, malerèz e konsa. Epi m ap ranje ti kabann malerèz mwen, m ap voye yon ti lenn sou kabann nan. Nou wè li, se pa t anpil travay non, m pa t fè anpil travay nan kay la non timoun, m p ap ban nou manti. Epi la m ap bwose dan mwen. Mwen fin bwose dan m kounye a m pral mete rad besti lave. Bon nou konnen se a besti m ap travay, si m pa met rad yo lave, m gen dwa pa touche. Mwen mete ti rad li lave, epi tou mwen itilize ti likid sa ki pi ba pri nan makèt la. E li m te jwenn pi ba pri, epi li mennen al chita l ap gad televizyon. Li gade m la, l ap di konsa, nan kè l, l ap di m pral fè w pase paw la talè konsa. Epi nan vlog sa pa bliye n ap konn non m, men non m ekri sou tas sa, se yon kado li ye. Kado sa m tèlman love li, se yon moun ki te fè m kado ti kado sa. Mezanmi m gen lèt Ayiti tou wi, ti bon lèt bèf, bon lèt bèf. Gade krèm sou lèt la. Mwen vrèman renmen kafe avèk lèt. M pral pran ti kafe ak lèt. Nou wè besti sou mwen, tout sa m ap fè yo besti nan men m. Tout sa nou wè m ap fè la besti nan men m wi. Kounye a la m pral bere yon ti pen a manba souple, m vrèman renmen pen a manba. Kafe a lèt pen a manba. E bagay prefere m. Epi Besti pase men li pran pen an kareman. Gade yon koze mezanmi. Bon sa l ap fè a pen an? Li ret byen serye wi ankò. M ap desann ti pen m la, m pa menm ba l yon ti kal menm. La mwen gentan abiye fi a, m met rad sou li, m prepare rad, m prepare l anvan paske e mwen pou prepare an dènye, m fè ti foto, tou sa, l ap fè zuzu. Fi a gen Instagram tou wi, nou pa t konn sa. Kounye a l kòmanse kriye. Li kòmanse kriye, m oblije pran li, m al ba l ti tete pou m fè l dòmi. Epi mwen menm pou m ka al prepare m, se pa sa m t ap ka al prepare m. Fi a dòmi, kounye a m pran ti rad malerèz sa pou m mete sou mwen. Mwen pral benyen pou m mete, kounye a la m pral mete ti pafen malerèz mwen tou. Konnen, ti chèn sa li tou nwè. Li nwè, ou bay malerèz nèt ti wout. Kounye a m fin mete ti rad mwen epi m ap tann mesye a pou l ta ban m yon ti wilib pou m al fè zong mwen, paske zong mwen te vrèman lèd. Mezanmi m ap gad nan miwa m ap prenti dèyè m. Tout fi konsa, tout fi gen defo sa. Epi la yo ban nou ti wilib la, m te oblije chita dèyè pitit lè e wilib y ap ba ou e dèyè ou chita wi. Men mesye ap kondwi, nou wè li se andeyò m rete, m di nou sa deja andeyò m rete. Men pase la nou wè zòn nan deja. La n ap kouri machin, te gen bèl solèy. Epi Besi vrèman fatige. Bèl solèy, bèl solèy. La nou wè zong mwen la, m gentan rive kot dam nan pou m al fè zong mwen. Zong yo vrèman lèd. La, pa pale m de zong mwen pitit, yo lèd e m malad ladan yo. Pa poze m kesyon de yo ankò, nou deja wè. Epi m rive kay fi a, fi a atende lakay li, men lè w bay bon sèvis, li gen ti chen sa. M pran, nan kòmansman m te pè chen an, men kounye a m alèz ansanm avè l. Epi mwen diminye nan longè zong yo, paske yo te vrèman long. Yo te fon ti deranje m tou piti. Men m te gentan abitye avè yo, men m retire ladan yo jis pou m fon ti chanjman. La fi a ap li chay la, l ap bagay, l ap mete bagay. M pa konnen, yon bann bagay fi a mete. Mwen, m pa t ap ka manikir mwen menm, paske m pa t ap ka sonje pou m met tout bagay sa yo. Twòp lòbèy. La mwen bouche figi fi a, yon fason pou nou pa bezwen wè vizaj moun nan pou mwen souple. Alò tande yo rele m nan jijman pou. Kounye a la, l ap li chay. Ti bagay sa m tèlman pè l lè moun ap pase l nan zong mwen, m tou pè pou bagay la pa antre anndan dwèt mwen. La zong nan gentan fin fèt timoun. Fi a ap fè ti foto, gade dwèt mwen, dwèt mwen menm ap tranble. Mezanmi, rezilta zong nan vrèman bèl. Epi mwen te tou fè sousi m tou, mes amours. Retire yon ti tan pou nou fè ti bèl, tande. Retire yon 100 reais, 100 reais pou nou fè zong nou le mwa, se pa pwoblèm. Sa se sa m te mande l la. Epi men sa l ban mwen wi, mezanmi. Tchao, si nou renmen vlog la, kite.